Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a e ki kote w ap gade videyo a. Fans mwen yo, zanmi m yo, jodi a m santi m wont. M wont wi timoun. M wont anpil, anpil, anpil. Ou konn sa k fè m wont? M ap di nou sa k fè m wont. Sa k fè m wont se paske mwen gen yon pakèt moun ki abòne sou chanèl mwen. Moun yo pa t abòne ansanm avè m pou yo te nèk mete abòne epi pou yo pa jwenn anyen. Non, nou pa t abòne pou sa. E sa k fè m santi m wont paske m pran anpil tan pou m pote videyo pou nou. Ebyen jodi a, fans mwen yo, zanmi m yo, m mande nou padon. M koube m byen ba pou m mande nou padon pou tout tan sa ke m fè mwen pa pataje videyo a. Ebyen jodi a, fans yo, jodi a m pote yon konsèy pou nou k ap vrèman itil nou. Konsèy la se kisa li ye? Mwen vin di nou 4 tip de moun w ap kwaze sou wout ou e k ap antre nan vi w. Premye moun ou ka kwaze sou wout ou ki antre nan vi w, moun sa, li vin nan vi w. Li voup, li antre. Ou menm ou poup, ou asepte l. Kounye a w di, oh Jezi, m jwenn yon moun ki pou vin ede m pote chay ke m ap pote a. Ou te deja gen yon pakèt pwoblèm. Ou te deja gen yon pakèt chay ke w ap pote. Enpi moun sa antre nan vi w, ou santi w delivre, ou santi w gen yon soulajman. Epoutan, se pa vre non. Ou wè moun sa, l ap fè w pèdi kont tan l. L ap fè w pèdi depi se tan w te genyen, l ap gaspiye l. L ap fè w pèdi kont tan w, apre sa l bat de bò mouda l, li mache pòs li, l ale. Se premye moun ou kapab jwenn sou wout ou ki ka antre nan vi w. Moun sa, li vin jwenn ou avèk yon chay, li kite w avèk tout chay ou, li fè w pèdi kont tan w, apre sa l mache pòs li. Se premye moun w ap kwaze sou wout ou. Dezyèm moun ou gen pou kwaze sou wout ou, moun sa, w ap kwaze l sou wout ou, l ap prè pou li ede w, li prè pou li soutni w nan tout ti sa w ap fè. Ou menm w ap panse ou fin rive. Depi w bezwen soutyen moun sa, l ap soutni w. L ap moutre w li prè pou li ede w fè tout sa w gen pou fè. La, ou di, waw, m jwenn yon sovè, m jwenn yon moun ki vin ede m pote chay ke m ap pote a. Apre sa, moun sa nèk rive nan wout li lage w, ou gade w pa wè l. Li pa t vin pou ede w vre. Li jous pase. Se an pasan li ye, li pase, l ale. Sa fini la. Twazyèm moun ke w ap kwaze sou wout ou, ou wè moun sa. Ou wè an plis de chay w ap pote, padon wi si m di dechay. E pa dechay nou konnen an non. Se mo a, e fason m di l la. Ou gen yon pakèt chay ke w ap pote, ou wè moun sa? Li vini, angiz pou l ta ede w pote chay la, l ap depoze sou chay ou. Li pran chay pa l, li mete sou chay ke w te gen deja. Si m ap chèche soulajman, m ap chèche yon moun ki pou ede m pote chay mwen, m pa ka pran chay yon moun mete sou tèt mwen pou m pote. Bon, m deja gen pa m, m pa menm ka pote l, se yon moun m ap chèche k pou ede m, epi pou w vin pran pa w la w mete sou pa m nan. Moun sa tèlman san konprann, li viv sèlman pou pwòp tèt pa l, li pa konn moun, li wè sèlman tèt li. Moun sa pran chay pa l, l ap mete sou chay ou. Ou menm ki san konprann, w ap ede l pote chay pa l la. Ou deja, tankou m pran egzanp, ou se yon chanm kay k ap tann lavi a pote yon ti limyè ba ou. Epi lòt la sot kote l soti, l voup, li depoze chay pa l la. Ou menm ki egare, ou ede l pote. Ou ede l pote paske ou pa gen konprann. Ou ede l pote. Malgre tout sa w ap pase, malgre tout tribilasyon ke w ap pran, men pou w ede yon lòt moun pote chay. Pandansetan ou gen yon chay ki twòp pou ou, se yon moun w ap ede, w ap chèche ki pou ede w pote l. Ebyen se twazyèm moun ke w ap kwaze nan wout, sou wout ou k ap antre nan vi w. Ou wè katriyèm moun ke w gen pou kwaze sou wout ou k ap antre nan vi w, ou wè moun sa, li prè pou ede w pote. Tout chay ke w genyen, tout pwoblèm ke w genyen ou mèt vide l ba li. L ap ede w. Ou wè lè sa, sa w gen pou fè? Ou gen pou taye banda w. Ou wè lè w ap taye banda w, ou gen pou fè tout sa w gen pou fè. Tire pye w kote w vle, paske w jwenn yon sovè. Ou wè moun sa? Li vin tankou yon ti Jezi pou ou. Moun sa vin tankou yon ti Jezi pou ou. E m di w moun sa vin tankou yon ti Jezi pou ou, lè sa w santi w sove, ou di, O Jezi, m jwenn sa m t ap chèche a. Sa m te mande w la, ou ban mwen l. La, ou mèt dòmi kè poze. Pran plezi w, banbile. Men sof ke, fòk ou mete w lan yon pozisyon pou w konprann moun sa. Paske li menm, li pa menm jan avèk lòt yo. Li pa menm jan avèk 3 sa k te pase deja yo. Li menm li prè pou l fè tout sa l kapab pou ou. Li prè pou l fè w souri, pou l fè kè w kontan a chak segonn, a chak enstan nan lavi w. Pandan w ap gade videyo sa, poze tèt ou yon kesyon. Di, moun mwen ki nan 4 tip moun sa yo demwazèl la di a, kiyès mwen ye? Èske m se moun ki vin pou m depoze, pou m ale? Èske m se yon moun ki pou m fè lòt la pèdi tan l? Èske m se moun ki vini pou chanje vi moun nan? Poze tèt ou kesyon an. Di ki jan de moun ke m ye nan vi moun ke m ansanm avè l la? E moun ke w ansanm avè l la, ki jan de moun li ye? Ki tip de moun ou gen nan vi w? Ok? Fans mwen yo, zanmi m yo, se te konsèy sa ke mwen te pote pou nou. Si tout fwa ou menm w ap gade videyo sa pou la premyè fwa, sa w gen pou fè? Abòne sou chanèl la, pataje videyo a, like, epi kite yon kòmantè si tout fwa w renmen konsèy ke m ap bay yo. Ok? Fans mwen yo. Abòne, pataje, like. Ok fans mwen yo, se te avèk nou Money Smisol. N ap wè lan lòt videyo. À la prochaine mes amours..